Moun ki konn poze kesyon, poukisa Jezi mouri, li fè 3 jou anba tè, se sa l t ap fè menm. Se yon misyon l t ap akonpli anba. Konbyen moun ki tande m la a? Nan kote sa ye la, legliz advantis tonbe pim. Legliz advantis tonbe sou dan. Ki di konsa, se jou samdi pou y adore, paske Jezi pa t resisite samdi, e poutèt jou repo, poko! E pa pou jou repo Jezi pa t resisite, men paske misyon l potko, kenbe sa nan tèt ou, misyon an potko fini. Kenbe sa. Fòk misyon an fini avan l resisite. An nou kriye glwa a Dye. Mwen bouke, m ap ale. M ap kontwole lè a la tou la. Si yon evanjelis ki sanksyone yon pastè, pastè a ka rive sòti. Yo pa bezwen yon pastè ki sanksyone yon evanjelis ou bannann. Yo pa bezwen sanksyone m bannann. E mesye, kote yo vin avè m la, si yo sanksyone m, mesye, pou m brase, m ap pèdi wi pou m ale. M pa konn lang nan twò byen. Men kou m bare, m ap di konn yo. Depi m wè m bare, m ap di konn yo. Depi m kriye glwa a Dye. Kriye sa, kriye glwa a Dye. Aplodi le Seigneur, nou sou dakò, aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur. Se sa Jezi t al fè anba. Piske l monte kounye a, li fin akonpli misyon an, li moute, li pot nouvèl bay Papa. Misyon akonpli. San lamò de Jezi, nou pa t ap ka sove. San lamò de Jezi, peche nou pa t ap padone. Si Jezi pa t resisite, nou menm tou nou pa t ap resisite. Gen moun ki di lè nou mouri, nou p ap leve. 1 Korentyen chapitre 15, si Jezi pa t leve, nou menm nou p ap leve. Men paske Jezi leve, nou kwè n ap leve. 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 19, pa gen vèsè bèl konsa. Vèsè a long, vèsè a. 1 Korentyen 15, vèsè 19. Li di, si espwa nou ta gen nan Kris la, e ta sou tè sa a sèlman l ta ye, nou ta moun ki ta pi malere sou latè. E poutèt sa, m dakò, m salye kouraj otè a ki chante ki di, Biye pap, se pa byenke m malere, men sa pa fè m anyen. Lanmò espirityèl, ou separe ak Bondye. Lanmò fizik, kò sa a tonbe. Konbyen moun ki la avè m la? Lanmò etènèl, se de la géhenne. Lè yo pale de lanmò etènèl, se lòske ou fini pou letènite. E lanmò etènèl, lanmò pa vle di de je fè, de je fèmen. Lanmò pa 100% di de je fèmen. Nan lanmò etènèl la, moun k ap nan lanmò etènèl yo, fyèl y ap wè, y ap boule nan dife a, jou e nwit, e y ap rele l lanmò etènèl. Poukisa? Paske yo p ap janm ka jwi lavi ankò. C'est pourquoi les biologistes disent, la mort est la cessation définitive de la vie. Se sa byolojis yo di. Mais nous les chrétiens, les étudiants de la Bible, nous disons que la mort n'est pas la cessation définitive de la vie, mais la mort, c'est le passage d'une vie à une autre vie. Konbyen moun ki dakò sa? Lanmò fizik sitou, c'est le passage d'une vie à une autre vie. Qu'est-ce que cela veut dire? C'est le passage. Gade m nan je pou m di w sa m pral di. Lanmò fizik, c'est le passage d'une vie mortelle à une vie immortelle. Ou pa konprann? Paske espwa sa m te gen nan kò sa a, li fini. Men se espwa sa, se ak diri m fini, se a may moulen m fini, se ak fanm m fini. Mwen gen yon bann nèg k ap foure tèt yo sou fanm. Konbyen fwa nou wè yo antere yon nèg yo kouche kèk fanm nan sèkèy la avè l? Hein? Nèg la bay manti, cheri m pa ka viv sanw ou, cheri depi m pa wè w la, m santi pa gen espwa pou mwen, ki te mete pou lespwa fini pou ou? Gen nèg ki ta sou mafya konsa, nèg la rele fi a, di cheri depi avantyè, paske m pa tande w la, m pa manje, pandan l ap di fi a li pa manje a, li devan yon bann marinad. Pi meyè zanmi an ki moun li ye? M pa tande, ki meyè zanmi an ki moun li ye? E poutèt sa depi w konvèti, gen gagòt ou pa fè. Depi w gen moun mouri lakay ou, se yon moun ou gen ki mouri. Ou pa bezwen al fè yon bèl simagri. Afè moun gen moun mouri lakay li avèk kilòt bouyi sou yo a. Moun nan gen moun mouri lakay li, li met yon vye rad nwè sou li. Poukisa rad nwa? Si w kretyen, ou pa bezwen nan tout simagri sa yo. Lè w pot dèy nan kè w, ou pot dèy la anndan w. Ou pa bezwen met yon rad nwa ak mache fè makak sou moun. Wi, ki la avè m la? Ap mache mawon bòt ti kòd, sesi sela. Se yon moun ou gen pou mouri. Depi w kwè nan Jezi, depi moun nan mouri, nou separe. An nou kriye glwa a Dye. Sou latè n ap wè jijman sa yo. Men nou gen yon jijman ki rezève ke n ap wè demen si Dye vle, yo rele jijman eskatolojik. Se sa n ap wè demen si Dye vle. E swit apre jijman eskatolojik, pou nou wè jijman etènèl. Pa bliye, jou jijman Senyè a pa lwen rive. Ki lwen ki pa lwen rive? Jijman eskatolojik la avèk jijman etènèl la. Ke Bondye beni w aswè a. Gloire à Dieu. Allons crier Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Konbyen moun ki kontan aswè a? Konbyen moun ki jwenn aswè a? An nou klape ansanm pou tèmine. Gloire à Dieu. Mwen kontan wè chaken de moun ki te avèk nou aswè a. E n ap kontinye tann tout moun pandan tout rès semèn nan.